Konnen byen, ou se batri ki pa janm dechaje a. Ou se fòs ki pa janm febli a, paske w konekte anwo. 2021 fwa de konsèy, 2021 fwa de salitasyon. Nou salye ou nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Nou konnen sèvitè ou nou renmen nou anpil. N ap pase rapid dan kèlke bòn minit pou nou ba ou kèlke konsèy ki trè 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 enpòtan. Nou konnen trè byen, preche la bòn nouvèl de Jezikri, jan ke apotre Pòl di l nan 2 Timote chapitre 4 dan le vèsè 2, se rale zòrèy, se bay konsèy, se li yon pasaj epi pote kèlke donk bòn ide, kèlke konsèy sou li. Si n gade nan Tit chapitre 2, Si n gade trè byen nan le vèsè 7, ki sa ke l di? Ou menm nan tout bagay, se pou ou bay bon egzanp. Toujou fè sa ki byen. Nan tout sa w ap fè ane sa a, nan 2021 sa a, nan tout sa ke w ap fè, mwen priye w an gras. Mwen mete m byen ba devan w pou m di w toujou bay bon egzanp. Nan lari an, bay bon egzanp. Nan sal de klas la antanke yon etidyan, bay bon egzanp. Nan legliz lan, bay bon egzanp. Nan travay lan, bay bon egzanp. Paske, ak sekou de Dye, kwè nan Bondye w la, Bondye ki pa janm febli a. Bondye ki pa t febli dan la fòs o lyon an. Bondye li menm, ki li menm pa t febli osi su lamè a. Bondye ki pa t febli nan prizon an. Bondye ki li menm pa t febli, ayayayayayayay, alelouya, devan Farawon an. Menm Bondye sa a, se li menm ki la, li pa chanje, tande. Kwè nan li. Konsa w ap reyisi yon ane 2021. 2021 fwa pi bon, pi djanm, pi danble. Kwè nan Bondye w la. Epi kriye, ou se epe envensib lan. Wi, kriye sa. Ou se epe envensib lan. Ane sa m vin di w 2021 fwa pli bon de sajès. Pa fè kolè sou pyès moun. Pa fache sou pyès moun. Pandansetan ke w pap kite pyès moun li menm detwi w. Soyez prudent. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye m nan pwoteje w. Pa nan kont avèk pyès moun. Toujou gen lanmou nan kè w. Fè tout bagay klè. Di verite a jan ke l ye, paske pawòl la se verite. Ou gen pawòl la nan men w ki se lalimyè. Ou gen limyè nan men w ki se lalimyè du monde. Ou menm antanke kretyen. M vin di w bon siksè. Kenbe fèm, pa moli, pa janm pè. Ke Mèt lavi a li menm li kontinye pwoteje w, gade w, gide w. Pou ke ou menm ou afwonte nouvèl ane sa a san okenn aksidan e malè. Nan aktivite pozitiv ou yo, kite m di w bon siksè, que Dieu vous bénisse, bon siksè, que Dieu vous protège, bon siksè, que Dieu te garde, bon siksè dan ane 2021 sa a. Di yon frè w, yon sè w, ou se telefòn ki pa janm dechaje a. Ou se machin ki pa janm pèdi pwisans lan. Konnen byen, ou se batri ki pa janm dechaje a. Ou se fòs ki pa janm febli a. Paske w konekte anwo. Bon siksè. Bon siksè paske ou nan bra mèt lavi an. Tout sa ki ap avanse sou wout ou, di ke ou pote viktwa sou yo, ke yo san zefè. Dans le nom précieux Sauveur Jésus-Christ. Bon siksè nan ane 2021 sa ankò yon fwa, paske ou pap pèdi batay. Kwè nan Bondye, nan God la, ou se sòlda ki pap pèdi a. Bondye beni w. Bondye fè w gras.